Watsendy Pierre, ki konnen sou non Watson G, se yon jèn rapè ayisyen ki sòti nan Trou du Nord. An 2024, li vin tounen youn nan fenomèn ki pi make sèn mizik ayisyen an, epi li konsidere kòm nouvo referans nan drill ayisyen. Pi gwo siksè li yo, M nan 100, featuring Wendy J, yon tit ki pale de reyalite difisil lavi nan lari. Mòso sa a touche kè anpil jèn ayisyen. Chache yon jan pou m viv, fè vi a m nan lib, koz pa gon moun k ap ban m. Bèbè, yon track ki melanje santiman dou ak agresivite tipik drill la. Bèl fanm souple non reponn li gade m. Nou tout ki lakòz, yon mòso pwofon ki trete responsabilite kolektif chak moun genyen nan pwoblèm sosyete a. Konbyen fwa yo kidnape nou, jwe ak kadav nou, tiye prezidan nou. P-Hat, youn nan dènye gwo siksè li ki kontinye fè bri toupatou sou rezo sosyal yo. Yo konnen m saj an menm tan yo konnen m frekan. Sa ki fè stil Watson G inik, se melanj diferan varyasyon kreyòl ayisyen nan mizik li, Nò, Lwès ak Sid, sa kreye yon sinyati sonò ki pèmèt moun sòti nan tout kote nan peyi a ka konekte ak travay li. Kout pòt li pran nan tèt alay de 8 an i soude i pa tande. 9 novanm 2025, Watson G lanse premye albòm li, Life Goes On, ki gen 21 tit. Sa k ap fimen bòz la fimen anlè, nèg k ap bwè kleren met boutèy anlè. Aprè EP Reflè m nan an 2024 ak anpil single ki fè siksè, premye albòm sa a make yon nouvo etap nan karyè atis la. Pwojè sa a se yon plon pwofon nan rap kreyòl epi li montre matirite lirik Watson G. Albòm nan gen kolaborasyon ak Blaze One, Kadi Amazon, Toby Anbakè, Fantom, J Perry, Trouble Boy ak lòt atis ankò. Li eksprime pèspektiv atis la sou lavi, difikilte ak rèv li yo. Jeff François, Feeling Palm.